Hello fanatik mwen yo, kòman nou ye? Nou anfòm? M gentan konnen depi nou tande ti vwa sa, se pa lòt moun ke Rosie nou renmen anpil la. Ebyen Rosie pase wè nou, Rosie nan kay la, Rosie vin di nou pran pasyans, Rosie di nou pa dekouraje, n ap travay, trè byento n ap jwenn bèl feyton, bèl fim ki pral lage sou chanèl la. Pasyans, kontinye swiv nou, kontinye veye chanèl la, paske gon bèl pwojè la ki pral lage sou chanèl la timoun. Lè m di nou bèl pwojè a, se tèt chaje. Se tèt chaje timoun, rete veye, rete konekte a Rosie, depi tout bagay ok, Rosie ap vin fè nou siy. Tankou Rosie toujou di nou, Rosie toujou di nou, rete konekte avè l, depi gen yon ti enfòmasyon tou piti, Rosie ap vin fè nou yon ti siy tou piti. Nou konnen Rosie renmen nou, nou konnen m pa ka dispanse nou. M pa ka pase yon segond pou m pa pale avè nou, pou m pa lage yon ti bagay pou nou sou chanèl la. Nou konnen m renmen nou anpil. Jan nou renmen m nan, m renmen nou anpil. Bon, m renmen nou plis toujou ke nou renmen m. Waw timoun anfen, san nou pa t ap gen Rosie. Rosie renmen nou. E m ap di nou mèsi paske m wè nou abòne a chanèl la. Nou ankouraje chanèl Rosie a monte. M mande nou ankouraje l plis. Ankouraje chanèl pa Black la plis toujou. Paske m te di nou non, nou te mande m non chanèl Black la, m te di nou ni, se aktè Black 509. Epi tou kontinye grandi l, kontinye sipòte Black. Fè chanèl la grandi plis toujou timoun. Paske m konnen nou renmen m, nou renmen Black. Nou renmen tout staff la nèt. Depi nou renmen tout staff la, m konnen depi Rosie yon kote, Black yon kote, nou pa ka pa la. Paske nou renmen m, nou renmen Black, nou renmen tout lòt timoun yo nèt an jeneral. Ok mes amours? Ebyen Rosie te pase wè nou, Rosie te vin di nou kontinye pran pasyans. Trè byento nou pral jwenn bèl plezi ki pral lage sou chanèl YouTube John Arlens TV a. Ok bebe m yo, kontinye pataje, kontinye kòmante, kontinye fè travay la epi tou n ap travay pou nou nou menm ok. Aktyèlman la se nan tounaj mwen ye. Lòt timoun yo al pran sèn, mwen menm mwen fon ti poze m la. Pou m fè ti pale avè nou tou piti. Ok mes amours, Rosie ap tounen byento. Staff la ap tounen an gwo bout bèt. Vin ba nou plezi. Ok bebe m yo, nou te konnen sa k te fè Rosie fon ti kanpe. Staff la te fon ti kanpe. Nou te konnen Rosie avèk Black te gen anpil pwoblèm nou t ap simonte. Nou te oblije pran yon ti tan pou n te reprann nou, apre sa pou n retounen. Ebyen pou moman sa, Rosie retounen avèk Black staff la. Nou vin travay san kanpe mes amours. Rete branche, rete konekte a Rosie, nou pwal jwenn travay. Ok? Nou p ap plenyen ankò, nou pwal jwenn plezi pou nou enjoy nou. Ok mes amours, bye bye. N ap rewè Rosie ankò nan yon lòt videyo. Ok mes amours, bye.